Ok! Travay li ye jodi a la. Dios abençoe a todos os clientes estão trabalhando, né? Os obreiros trabalhando, né? Na construção da igreja. Todo mundo trabalha aqui, né? Na sua forma, né? Na sua forma. É, tem que dar dinheiro, tem que dar, trabalhar como assim. E tem que orar. Nou di mèsi a tout moun. Ap travay wi la, tout moun. Se Wad, ou ka fè l pi byen wi. Se Wadlin k ap bote sab. Se Wadlin k ap bote sab. Oh, se Louis-Jeune ou ka fè l pi byen wi. Hein? Grenn pou ki? Ah, wi. Ah! Madan Jack, menm ou menm tou? Moun sa yo konn kòman yo sezi benediksyon. Yo pa egare. Yo entelijan. Men ni sè Claude, wi mezanmi, gwo sè Claude. Hein, tout moun. Nayi, w ap travay? Hein, o diácono está trabalhando. É, assim. Yes. Travay. Fabi, veni, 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 veni. Veni. Gwo chèf nan legliz la. Hein? Trabalhando, né? Trabalhando. Todo mundo. Wad, ou ka fè l pi byen. Non, m di m pa ka fè sa pi byen. Gad la rèn Dada. Travay. Moun ap travay. Alelouya, se vrèman yon kè kontan. La pou n ap gade, todo mundo está feliz, né? Nan travay. Todo mundo está feliz trabalhando aqui, subindo as escadas para trabalhar, né? Por Jesus. Nathan, w ap travay? Travay li ye. Men yo, men yo, men yo. Gade yon ti zanj kilè l desann. Men yo, men yo, men yo. Tout moun ap travay. Pastè, kisa fòterès la ye? Aval nan men w. Aval nan men w. Mèsi a tout moun ki sipòte nou, ki ede nou. Obrigado a todos que nos ajudavam aqui. E travay la li ap kontinye, o trabalho, né? Está continuando, né? Estamos fazendo postes no meio, né? Pra... Ah, Deus já fez. Deus já fez. Ah, como disse? Mais. O que que já foi feito já é mais do que que vai fazer. Aleluia. Deus está trabalhando. É, aleluia. Mèsi a tout moun. É, o paisagem. É, surpresa, né? Surpresa. É, surpresa. Aqui 6 horas, né? 6 horas da tarde. Estamos trabalhando. É. Ap mande pou nou kontinye ede nou, kontinye sipòte nou. Vamos pra cima. Aleluia. Mas já foi feito. Deus é grande. Many. Menm zanj a linèt. Many, menm zanj avèk cheve long. Bon, n a fè Naina fin.